Ane sa, plezi a y ap bon, nou pral nan lanmè. Ah, ben, ou pa konn pou. M pa konn sa m ta di. Ah, ou menm ou toujou ap pale tenten. E nou menm, e ou, e ou, Rika. E ou. Pou m di nou. Ah, ou vini toujou tou bouke ou pa di nou. Papa m plante yon patat, y ay rekolte. Tèlman patat la grandi, li vin lajè Ayiti. Eh, sa, ah, se ta m bon. Sa ou pa di anyen la. Tande, wè, m a voye m moute nan yon avyon pandan m ta pral Etazini. Kounya, si tèlman gwo plezi k anba. Kounya m di, ah, fè m al nan plezi a. M moute avyon, m fè avyon fè bak. Epi tou m desann pou m al pran plezi a. E sa pa yo di la? Avan yè, ak klè je m te wè sa. M te wè yon nèg ap danse, tèlman li wè rabòday la bon pou li, li gon lè nèg ki pase, li koupe kou a, kou a ale fouin! Ou konn li ta mouri? Li pa mouri non, li kontinye ap danse wi. Ah! Sa te twò di la. Ay, nou pa bezwen ale. Nou pa di anyen. Nou pa di anyen. Gade, gade, gade verite wi.